Jan yo ba w li a. Jan yo ba w li a. E ou k ap kenbe. Ou pa bezwen. Sa pa mesye. Kenbe. Ok. Sa se pa. Kot nou ap mete l? Mete l la. Kanpe la. Sa vle di premye maryaj epi dènye maryaj. Èske w kwè sa? Si w kwè l, l ap fèt konsa. Dènye, premye. Pou marye, pou marye? Nèt. Ok. E met mikwo a nan bouch. Ou pral fè yon deklarasyon. Kòman w rele ankò? Ki manmi? Di manmi cheri. Ano sa a. Ano sa a. Li senbolize lanmou mwen avèk ou. Ano sa a, menm jan m ba ou l la, m remèt ou tout mwen menm. Chak fwa ano sa a, se pou w toujou panse avè m. Manmi cheri, sa fè lontan, sa fè lontan m t ap panse pou m te fè w kado sa a. Men aswè a, men aswè a, okazyon an, okazyon an rive. Manmi cheri, tout mwen menm se pou ou. Bouch mwen se pou ou. Bouch mwen se pou ou. Tout defo m se pou ou. Cheri, resevwa l. Sipòte l. O non di Pè, o non di Pè, e di Fis, e Sentespri. Ou mèt antre. Dousman. Pa al fò. Suave. Antre, antre, ou mèt antre. Antre. Ok. Ke lè pa ka pase, fè l pase. Pran souf. Antre a. Wi, antre la. Okipe moun k ap do. Moun k ap do al pase al li pi sou pase. Antre lòt la. Pasyans ale, ale. Pran pasyans. M ap tann. Kòmsi l te 8 è la, m ap tann. Non pa prese. Nou pa prese. Trè byen. Nou pa prese. Glwa a Jezi. Mwen gade mwen wè Ok, ou gen son bon fanm wi. Kenbe la. Ok. Retire. Nan ki m ap mete l? Avèk sa? Ok. Kenbe sa. Mete l nan pwent li. Met yon bon bagay w ap kenbe la de dwèt. Mete moun an plas aya. Ok. Poko, poko antre. Poko antre. Kote w prè? Se ma fi. Se mwen k ap tou mete. Yo soufri anpil. Kòman w te rele ankò? Non. Kòman w te rele? Papi cheri. Di papi cheri, ano sa a, li senbolize lanmou m avèk ou. Chak fwa ano sa a, kè w ap panse avèk kè m. Di cheri, avèk ano sa a, menm jan m ba w li a, tout mwen m se pou ou. Vi m se pou ou. Menm jan m ba w ano sa a, m p ap janm refize w nan anyen. Ah, ou di, m p ap janm refize w nan anyen. Cheri, m renmen w anpil. Resevwa l pou mwen a tout kè. O non di Pè, e di Fis, e Sentespri. Antre, mwen antre. Antre. San kè sote. De, e, de, de, de. Nou kapab mete ajenou, desann sou jenou. Evanjil Jean Miller, Fleury Vaud, Jack Schiller, vin fè bri. E mete, kole fwon nou ansanm epi mete men nou sou epòl youn. Fon ti desann tèt ou. Desann tèt ou. Dieu Tout-Puissant, Dieu Alpha et l'Oméga, Gloria. Ou menm ki digne de glwa, ou menm digne d'autorité. Ou menm ki te kreye lòm aprè Senyè, ou wè Dye, ke li pa posib pou lòm sèl. Men frè Bertho Senyè, avèk yon long distans t ap viv, men aswè a Dye nou ini. Ke m deklare, alelouya, tout tip de malediksyon, o tout dyab ki te mare yo, Senyè, nan dòmi kou nan je klè, ke kounye a, ou dezaktive yo, e nou ini yo, o non de Jezi, pa gen okenn demon, Senyè, ano a ka kòmanse asou ankò. Oh, m deklare tout ti benediksyon sosyalman, espirityèlman. E yo va beni, Senyè, yo va pran sa ki sou lavi yo. Yo va eritye ni manman ni papa. Men ke m deklare benediksyon sou lavi yo. Ke zantray yo beni, amèn. Ke m beni zantray yo, m beni finans yo. E m beni sante yo, Senyè, fizikman, espirityèlman, Dye. Se pou tout moun wè, amèn, ou se sèvant e sèvitè. Ke m deklare okenn demon, amèn, wi, okenn konsèy negatif pa kraze fwaye sa. E di tout sa, Senyè, ou met ansanm, pèsonn pa ka separe. Etanke minis ou, Senyè, ke m deklare, amèn, sè Fedline, Senyè, pa gen okenn demon sou manman, Senyè. Si manman l pa t marye, si paran l pa t marye, alelouya, men li menm, alelouya, o non de Jezi, dans le nom précieux de Jésus, Senyè, oh, sou lalwa espirityèl ke m deklare, yo marye, Dye, pou lavi. E Senyè, pou yo viv jiskaske lanmò separe yo. Senyè, m beni yo o non di Pè e di Fis, di Lespri. Amèn e amèn.